Frè m, nwè 2020 an, wi. M di Bondye mèsi pou nou. An pasan, premye jou lekòl la, e dòmi m t al dòmi sèlman, wi. Ou e sa m renmen fè. Jwe, pa m gade Fara pa pase. Sa sou lekòl, avanyè mèt la di l konsa 2 plis 2, li di 22. A li sòt vre, menm si vèb sa l pa ka fè. E yon mwayenn 3 l fè wi, sa rele l si travay. Depi w wè sa l travay plis. Oh! Mesye, genlè w pa t bwose maten an? Yo, w frekan wi, yon resan m ye wi. E sa m ap di w pa ka fè mwen. Epi tou menn, m sou yon mwa m pa janm wè bòs mwen wi. M gon mwa anplis. Yo, papa nou ap tann kanè a wi. Jan di nou si nou pa pase l ap bat nou wi. Epi tou menn, sèl pou manje lekòl la m fè pri wi. Konbyen pri m fè la? 1300 wi m fè. Oh! Mwayèn sa yo e lè bouch mwen pa gen pou m fè yo wi. Epi jwè, fò nou pot kanè a ale wi. Papa nou ka mouri sou kont nou wi a mwayèn sa yo. Enben frè a, ann tou al fè pou sèkèy li.